Yo menn, ou wè jan kè m kontan jodi a frè. Haa, devine kisa m gen la pou wè. E sa m wè frè, depi talè a m wè w ap vole ponpe tankou yon ti poul ki gen malfini dèyè l. Sa w genyen menm? Graten lakay ou kite pou jodi a? Ah, ou menm ou toujou sou ranse menn. E pa sa monchè. Ou ta menn yon ti fanm kwaze sou Facebook papa. Jodi a m pral rankontre avè l frè. Jodi a e sa m bliye m pap fè ti fanm sa. M ta pito achte bil bout sòs pwa pou wè m te ka kraze ti fanm sa jodi a. Oh, e gwo koze w ap pale m la frè, e bagay serye nèt. Jèn jan w ye kounye w gen fanm sou Facebook. Gen pou w gentan ap voye pil kòb minit ba li la, kòb pou l fè fo zong. Wi men m pa voye anpil kòb, ou konnen m poko wè l, m pa ka kouri voye anpil kòb men m voye pou li. Kanmenm depi w te gentan voye frè m e mawozo w ye. Ah ou tou ap ranse w menm. M di w bagay malè nèt e bèl fanm nèt wi frè. Sa w menm lè w wè ou ta wè fanm sa papa. E nan moutre m ta moutre l kòm telefòn mwen pa nan menm men. Moutre m ta moutre l li. Ou wè pandan m chita la m byen abiye la e li m pral ret tann anba la e menn. Sendomeng li te ye la ap antre jodi a m pral rankontre l wi menn. Sa w wè si w tap tou al avè m menn sa w wè. M pa mache a nèg papa, nèg ki gen fanm pa gen fanm frè m pa mache a nèg, al pou kò papa. Ah monchè, ou mèt ann ale monchè, ou pa bezwen gen kèk pwoblèm menn. Ou mèt ann ale monchè avè m ou ye big patnè m ou ye, ann ale tande menn. Yo menn, tann dat sa w mete m kanpe la m pa jwenn ankenn fanm frè. Ou wè baz, si w fè m pap vin la pou granmesi, m ap demare djòl ou a kout pwen frè. M pa konn nan tete a nèg non papa, ou mennen m vin la pou granmesi m pa wè ankenn fanm. Genlè e manti w t ap ban mwen. Sa w gen la frè? Yo di w poze w ap fè shit, e mwen k ap mennen m oh. E pa avè m ou te vin ankò, eben e ou k t ap mennen m. M di w e la m ap vin rankontre fanm talè l ap vini. E Sendomeng l ap soti wi bòs, sa w gen w pa ka tann nan. Eben oke, bat pou pa gen kont. Yo menn, te dat sa fanm nan poko vini toujou menn. Eben e poto l ba ou menn, oh, m pral lakay mwen wi papa, m kòmanse grangou m pa ka ret la. Si fanm nan poko ka vini toujou. Wè etan w ap pale a la menn, men manzè ap rele m. Ban m pran apèl la. Alo papi, lè m chita sou plas la m ap tann ou, fè vit non. W ap jwenn mwen nan kafou a, nan kafou a w wè yon ban la, e la m chita. Ebyen cheri, men m kanpe nan kafou a, avanse vin jwenn mwen non. Avanse vin jwenn mwen, m ap tann ou. Ou pral fè yon ti deplase wi, ou pral ret tann mwen lòt bò menn paske m pral pale a manzè la wi frè. Ti mawozo, m ap montre w kot nèg gen fanm bò isi. Bonswa papi! Oh, kiyès ou ye ou menm? Sa sanble yon vye masisi sal. Kiyès ou ye? E mwen menm wi papi, ou bliye mwen menm oh, bon e mwen menm, e mwen menm ou t ap tann nan wi cheri, e mwen menm wi. Woy, m fout bon nan masisi, men kaka, m mele.